Granmoun se granmoun. Manman m vini, manman m pale avèk Wendy, manman m wè ke se yon movèz espri k sou li, m pa konnen sa l te ye a. Manman m simen sèl, li voye sèl, li voye al chache sèl pou li, li simen sèl, e li limen lansan, bagay konsa, pou li chase movèz espri. E pou sa m te mennen l lakay mwen, paske se yon granmoun, granmoun ap rele m. E m ap di nou ke Wendy pa twò oke. M pa vin la pou m rantre dans les détails. E jan m te di nou an, sa se ansyen telefòn mwen ki gen tout prèv sou li. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt sou li. Men m ap jis kite Wendy klarifye nou, mete les points sur les i, e Wendy ki gen pou l di sa l pou l di yo. M pa pral di twòp. M jis twouve ke yo sal non fanmi m ase, yo sal non m ase. Hello everybody! Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye deja, se Miska. Kòm ou kapab wè tit videyo a ansanm avèk ti klip ke mwen ban nou gade nan kòmansman videyo a, ou kapab gen yon ide egzakteman de kisa nou pwal pale. Yè swa, Chichi fè yon videyo, yon live video, kote ke li te sipoze vini pou l te vin klarifye yon seri de bagay de sa ki ap pase, de sa ke moun yo ap di sou rezo sosyo yo ke se li menm ki t ap manje Wendy. Efektivman vre yè swa, li te sipoze moute a 11 è 30, li moute a minwi konbyen, kote ke te gen 47 mil moun ap gade li live. 47 mil moun. M pa kwè ko gen yon atis ayisyen ki moute sou Instagram oubyen Facebook ki fè tout moun sa yo live. Sa vle di pèp la t ap tann you know, prèv, t ap tann yon eksplikasyon nan men Chichi. Efektivman vre, lè Chichi moute, m pa kache di nou, Chichi lage tenten, li grennen tenten. Sa fanatik yo t ap tann nan men Chichi, fanatik ki renmen Chichi, fanatik, vrè fanatik li yo, fanatik Wendy, jan l te di l te gen prèv, li ta pral vin mete les points sur les i, point sur les i, jan yo di afè yo a. Se sa fanatik yo t ap tann nan men Chichi pou l te vin klarifye tout bagay, pou l te vin kòmsi nan tout sa y ap di sou rezo sosyo yo, men se pa sa k te pase. Si w t ap swiv live la yè swa, ou kapab wè egzakteman sa m ap di an. Premyèman, Chichi ap vini di kote ke yo derespekte manman l. M poko wè, m pa konn si nou wè fanatik Miska, m poko wè kote ke yo te pale de manman Chichi sou rezo sosyo yo. Yo te di matant li ki te manbo, men yo pa t di manman Chichi te manbo. Yè swa l fè tout on pil pale, pran nenpòt mwatye nan live la pou l ap di manman l te this, manman l te that. Yo pa t pale de manman w, madam. Yo te pale de matant ou ki manbo. Sa se 1. Answit, mwen menm pèsonèlman, m te avèk on nèg, li ta malad, kòm m pa konn si nou wè tout videyo ki t ap sikile kote Wendy t ap kouri nan èpòt, yo di Wendy fou, tout bagay. Mwen menm pèsonèlman, m te avèk yon moun. Yo ta mete yon bagay sou do m konsa, swadizan se mwen menm ki t ap manje moun sa. Mwen t ap chache tout prèv ke mwen genyen pou m vin jistifye m, pou m moutre ke mwen inosan, si m inosan vrèman vre. Chichi di relasyon l prive. Yes, nou dakò vrèman vre, lè li te renmen avèk Wendy, nou pa t prèske wè videyo sou, foto sou rezo sosyo yo kote l t ap pibliye li menm sa avèk Wendy. Men nan ka sa, kote ke li menm pèsonèlman li fè yon mizik kote li di manman Debro, li mete lòt ti esplikasyon nan mizik la. Li vin pa prive ankò paske tout moun ap foure bouch nan koze a. Nan ka sa, Chichi, ou te kòmanse fè silans, si w konnen ou pa t ap vin bay yon prèv vrèman vre, se pou w te fè silans nèt. Men si w deside pou w te pale, se pou w te pale, ou bay tout prèv ki genyen. Ou gen tout yon nasyon moun ki rete live, pèdi nwit. Mwen m ap gade moun ki anba live la ki ap pale, ki di se telefòn yo al bay chaje, moun Ayiti m yo. Hein? Nou al bay telefòn nou chaj. Hein? Nou al mete megabyte pou nou vin pa vin tande epi se tenten sa li lage sou nou. Mwen pèsonèlman m pèdi nwit mwen m ap tande, hein, pou m ap tann, m ap tann ti tèt live. Hein, pa gon prèv. Pa gon prèv. Epi tou, si w te bezwen se Wendy pou te vin klarifye yon seri de bagay, se pou te tèks Wendy oubyen pou pale avèk yon moun ki pwòch Wendy, pou Wendy te vin klarifye tèt li, se pa pandan w vin live, ou gen 47 mil moun. 47 mil moun live ap tann yon repons nan men w. Ah machè, come on. Li pa bay okenn prèv, li pa di anyen, kòmsi si yon moun pa t kwè l, pou vin pa kwè l, pou rete kòmsi pou di yes Chichi pa ka fè yon bagay konsa. Okontrè, okontrè, aprè yèswa, vrè, gen vrè fanatik ou, moun ki vrè fanatik ou, y ap di ou genlè koupab vrèman. Paske aprè live videyo yèswa ou vin pa bay prèv, sa vle di ou pa gen anyen pou defann tèt ou. Tout moun kounye a kòmanse ap kwè mesye a, John oubyen jan l rele a ki te vin bay videyo a. Tout moun kòmanse ap kwè ke li menm vrèman vre genlè se li menm ki te gen rezon. Lè w se yon atis, ou se yon figi piblik, ou gen tout moun sa yo ki ap opine de ou, anvan w moute live ou sipoze prepare. Gen moun ki ap di Chichi te gen strès yèswa, Chichi pa sanble yon moun ki te nòmal, Chichi sanble se yon moun ki ap pèdi tèt li. M dakò, m dakò vrèman vre. Answit gen moun ki di Chichi gen dwa pa t pèsonèlman kòmsi mete men l nan sa pou l te fè zak la, li gen dwa se matant nan gen dwa t ap fè l, anpil detay ke m pa vle rantre ladan l. Menm si sa, menm si sa, se swa ou fè silans ou nèt, oubyen ou vini ou klarifye sa yon fwa pou tout. Men sa w te fè yèswa la, se agrave ou agrave tout bagay pi plis. Sa fanatik ou yo t ap tann nan men w lan, yo pa jwenn li. E gen anpil moun kounye a, m pa kache di w, m feel like ou pral pèdi anpil fanatik, ou pral pèdi anpil moun ki t ap swiv ou. Konsa tout moun kòmanse di ok yes ou se yon manman demon vrèman. Si w te gen telefòn nan nan men w, ou di w gen telefòn, ou gen prèv kote w ap rekòde tout bagay, men si w genyen yo vrèman, poukisa w pa, m pa di pou moutre bagay entim, bagay ki ekstrèmeman pèsonèl, men bagay ki ka moutre devan pèp la ke ou inosan vrèman vre, te sipoze moutre yèswa. Olye w te vin pale de Wendy, se de manman w ou vin pale. Se de manman w ou vin pale. E pa gen moun ki te, pa gen moun ki te konsène de manman w, paske pa gen moun ki te vrèman pale de manman w, okontrè, te gen plis moun ki t ap pale de matant ou, yo di ki swadizan manbo. Antouka, fanatik Mika yo, M ap rete la avèk videyo a. Ou menm ki se fanatik, m pa konn si w fanatik Chichi. Mwen menm m te toujou fanatik Chichi. M fanatik Wendy, m te renmen yo. Sitou apre videyo m pa ka viv san li a, waw, m vin damou yo anpil. Men yo toujou di pa genyen dife san lafimen. M pa pral chita la pou m di ke Chichi koupab oubyen li inosan, m pa plase pou sa. Men, granmoun yo toujou di pa gen dife san lafimen. Li di wi Wendy pa t nan bon sans li, lè Wendy te lage mizik lan deyò. Bon, sa sa vle di manman w, si manman w levanjil, poukisa manman w pran dlo sèl, dlo avèk sèl pou l voye sou li? Poukisa l pa t jis priye? E answit, anyway, gen anpil ti, gen anpil kesyon kòmsi m ap poze tèt mwen mwen menm pèsonèlman ki pa make sense. Answit, poukisa, se kounye a tout bagay yo ap moute nan tèt mwen, poukisa lè Wendy te vin fè live, li t ap remèsye tout moun, poukisa li pa t janm remèsye w? Li, gon pil bagay, gon pil prèv ki moute kontre ou menm, epi ou menm ou moute live, ou gen tout moun sa yo k ap gade w, ou jwenn yon chans yè swa tout moun sa yo ki pèdi nwit yo, pou ta jwenn respè yo back, pou jwenn tout moun sa yo ki pèdi nwit yo, pou ta jistifye tèt ou, pou ta bay prèv. Epi w moute ou di w pa gen anyen pou di. Bon, w pa t gen anyen pou di, poukisa w moute live? Se Wendy ki gen pou di, poukisa w pa t kite li menm li moute live? Epi w chwazi fè yon live a minwi, lè Rajab. Antouka, m ap kite nou pou nou kapab kòmante anba live la. Pou nou di kisa nou panse. Èske nou panse Chichi koupab? Èske nou panse li inosan? Èske nou panse yè swa Chichi ta sipoze vini ansanm avèk yon prèv jan l te pwomèt piblik la, jan l te pwomèt fanatik yo? Èske nou panse l ta sipoze vin avèk prèv sa pou jodi a pou non l pa t ap sal, pou non l ta sispann sal sou rezo sosyo yo? Se zafè yo di w nan lavi, relasyon moun, chak moun gon relasyon diferan, chak moun gon on vi prive diferan ke nou menm pèsonèlman nou pa konnen. Ou pa konn sa k ap pase nan vi moun nan, ou pa konn ki, kòmsi tout bagay diferan, tout gason t ap di wi, men mwen menm pèsonèlman m te di waw, Chichi se yon bon fanm, menm mete l sou pwofil mwen. Tout gason di yo bezwen Chichi. Well, anyway, li te di nou l pa fasil. Li pa fasil. Men, monchè, si sa ta fèt tout bon vre, kòmsi pou se li menm ki ta manman demon jan moun yo ap di an, m pa kache di w, anpil fanatik ap desi, anpil moun ap walk away. Spesyalman mwen menm, mwen menm, m se fanatik Chichi, m renmen Chichi, men si sa ta vrèman vre, gen anpil fanatik ki pap gade l menm jan. Antouka mes amours, se la m ret avèk videyo a. An nou kòmante, mwen la, m ap reponn tout moun, nou konnen nou ka nou nan karantin, kowona deyò moun pa soti, so m ap chita m ap reponn tout kòmantè yo. So kòmante, di sa w panse, pa di betiz, ok, nou pa bezwen rantre nan kote nou pa sipoze rantre. Pa di betiz, men an nou kòmante epi n ap pale plis anba ti tèt kòmantè yo. Pa bliye mes amours, lave men nou, lave men nou, rete lakay nou si nou pa gen bezwen, paske kowona li real. Gen moun ki t ap di mwen pou m te fè videyo sou bagay Louko ki te arete. But m pa vrèman rantre nan bagay politik, m plis rete nan bagay atis yo pito. Ke m rantre nan bagay ki gen, m kite bagay sa yo pou lòt moun yo ki plis antre pi fon nan detay sa yo. But m pa, gen moun ki te kòmante, ki te text mwen. Pa bliye mes amours, m gon nimewo telefòn ki se 973 444 36 19. Nimewo telefòn sa, se si w gon ide ou vle pataje avèk mwen, ou kapab text mwen, se nimewo biznis mwen, nimewo moun k ap fè order. So, si w bezwen mwen pale sou yon bagay, ou ka text mwen, epi n ap pale sou li. Si l posib, m ap pale sou li, si l pa posib, nou evite. Gon seri de bagay m pa tèlman foure kò m two fon ladan li, ou konprann? So, se konsa. But apre sa, si nou gen lòt ide, lòt bagay nou vle m konnen, please, ou kapab text mwen epi m ap reponn nou. Mwen swete nou rete safe, mes amours. M swete nou pase yon bon weekend. E m swete nou rete lakay nou. Si w santi w kòmanse ap touse, ou kòmanse santi w pa byen, kon se Ayisyen nou ye, pouse tèt ou te jenjanm, fè sa ou ki nesesè pou fè. But please, pa soti nan lari a si nou pa gen, m konn Ayisyen se Sentoma nou ye, se lè nou wè nou kwè. But coronavirus la li vrè, li reyèl, so please, fè atansyon epi rete safe. Si w Etazini, whatever kote w ye a, paske bagay yo grav nan moman, pa soti si ou pa genyen bezwen. Mwen renmen nou anpil, mèsi a tout moun ki sipòte mwen, mèsi a ou menm ki pral abòne ansanm avèk chèn nan jodi a, ki toujou ap gade videyo ki pa janm abòne, mèsi a ou menm ki son on fanatik fidèl, n ap swiv, n ap rete la, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Bye bye!